Enspektè Daniela, mwen se enspektè Rick. Mwen se yon envestigatè, se mwen k ap travay sou ka pa w la. Yon ka ki ekstrèmman konplike. Sa k fè m di l konplike, se paske ou pral gen 3 zan nan prizon an, e nou pa gen okenn eleman denfòmasyon konsènan ka ki te rive lakay ou a. Sa ki etone m, se ke m wè w parèt trè jèn. Lè m te pran dosye sa, m panse se te yon moun ki te plizoumwen aje, men m vin la, m wè se yon jèn, yon trè jèn dam, epi pou arive komèt yon krim konsa. E m kapab di w, tout prèv yo ale kont ou menm. Yo akize w paske nou jwenn anprent ou sou zam ki te tiye Jina a. Men mwen menm an kalite denspektè e paske m konn moun trè byen tou e m nan domèn nan lontan, m aprann detekte yon seri de bagay, m kapab prezime ke li ta sanble ke w ta inosant. E se poutèt sa mwen menm mwen chwazi pou m ede w. Men m ap di w ke w pa montre w trè kowoperativ paske m panse gen anpil lòt kòlèg ki pase deja ki eseye entèwoje w, w pa janm vle pale jiskaprezan. Donk m panse jodi a se le moman, moman pou kòmanse ba nou kèlke detay ki enpòtan sou sa k te pase a. Bon, m panse kèlkeswa sa k te ka rive yon moun, sitou nan laj ou, avèk jan ke w ye a, m pa panse ke sa te ka mennen w pou w elimine lavi yon moun, paske w trè jèn, menm si se yon nèg ou ta genyen ke w renmen, epi lòt fi a, lòt dam nan ta pran l, sa pa ta sipoze pote w pou w al komèt yon krim konsa. Yon krim ki kapab elimine tout vi w nèt, paske kote w ye a la, si w pa deside pale, m garanti w ke w ap fè tout rès vi w nan prizon an. Èske w byen sezi sa m ap di w la? Donk, li rete a ou menm kounye a la pou kòmanse ban mwen de detay. Se poutèt sa m vin la jodi an, pou n kapab wè kòman m kapab ede w kite prizon sa ke w ye ladann nan la. Ou pa deside pale? Ban m di w. Èske w ap swiv mwen? Se paske m obsève w anpil nan prizon an e m apresye w anpil. M apresye w, m kapab di w sa, e sa fè m chwazi ede w. Sa rete antre nou. Dakò? Ou deside pale kounye a? Ok. Byen. M ap kòmanse avèk dat sa te kòmanse a pou mwen, epi w ap kòmanse ban m detay yo an òd. Dat sa a, se yon dat m p ap janm bliye. M sonje yon jou, epi m te lakay la, epi manman m te sòti. Epi lè l rantre, li rantre ansanm avèk zam nan nan men l, epi tèt li cho, li pa konn sa pou l fè tou sa. Epi. Oh, Gina, sa k pase? Sa w met bagay mwen yo deyò? Ebyen, se jan w wè a wi. M oblije, paske m vle viv ansanm avèk mari m byen. Ou konprann? M pa vle pou se amitye m ansanm avèk zanmi pou vin kraze relasyon m. Men m pa fè w anyen, Gina. Men ou pa oblije fè m anyen cheri. Ou pa konn yon ti bagay ki di w konsa ke piga w fè zanmi konfyans. Mari m ap viv lan kay lan, gade pil talon, gade pil talon kikit ou, tèt mouda w, pa vre? Epi w ap vire defile nan kay mwen an? Non. M ansent pou mari m kounya. M bezwen jere yon fwaye ansanm avèk li. Ou p ap ka ret nan kay la. M vrèman dezole ma chère. Men Gina, nou leve ansanm. Nou leve depi piti, nou mete kilòt ansanm, nou mete rad ansanm, nou pataje tout sa nou gen ansanm. Men m pa kwè kounye a w ta chwazi wè w ka mete m deyò pou kèt on nèg ou jwenn. E pa bliye, manman m mouri, se paske l t al achte bagay remèd pou ou. Nou te lekòl menm kote, manman m mete w lekòl. Manman m peye machin, lè l ap ban nou kòb pou n al lekòl, l ban nou menm kòb. Manman m pran w kòm pitit li, l gade w, pa gen nou youn kòmsi ki te pi wo ki lòt. Jounen jodi a, se sa w fè m, Jina. Se sa w fè m. Ban m di w yon ti bagay ma chère, pa fè m bagay konsa tande. Ou pa vin fè m repwòch, manman w sesi, manman w sela. Bon manman w ki te manman w li pa t konn fè m repwòch kounye a w ap fè m repwòch. Wi se pou m fè w repwòch paske w aji mal avè m. Men w bliye si se manman m ki te leve w. Ebyen ou byen fèt, ou byen fèt. Ou pa t konnen se lakay w ou te konn ap manje, w ap bwè, ou jwenn kabann, w ap dòmi kounye a w ap vin fè m repwòch, oh manman w te konn sesi sela. Sa vle di ke m pa fè ase pou ou? Kisa pou m te fè pou ou la? E pou m te pran w m te mete w nan yon chato oubyen? Sa vle di ke mari m nan kay lan la, epi, oh! Kote w konn tande sa? Mwen menm m trè sansib pou mari m, ou konn sa? Poukisa w pa degaje w pou fòme fwaye w pou fè, pou chache mari pa w? Men depi tann dat sa, e kounye a w wè sa? Wi kounye a m wè sa paske m ansent. M pral fòme fwaye m. Jina. M vrèman dezole ma chère. Men Jina, m pa gen kote m prale non Jina, m pa gen lòt kote non. Mwen pap tounen sou desizyon m Blondy. M pap tounen sou desizyon m, mwen vrèman dezole. Ou mèt ban m sèl jodi a Jina. Non, mwen pap kapab. Pa fè mwen mete w deyò de fòs. Ok? E m ba w sèlman 5 minit la pou w chita sou mach eskalye a pou w reflechi kote w prale. Ou ipokrit Jina. Dezole. Lavi. Depi manman m mouri premye fwa m nan yon sitiyasyon konsa. Bonsoir. Anfòm? Anfòm wi. M wè w ap kriye, sa w genyen? M pa timoun ou ye. Non. Ou ka konprann mwen. Wi, m konnen m se timoun men kanmenm m ka ba w yon konsèy, m ka chita kote w la. Sa w genyen, demwazèl? Wi, m ka ba w yon konsèy. M pa kwè w ap konprann. M te ka nan plas la tou, m ap konprann ou. Ok. Pitit, kounya m ap konn enpòtans manman. Donk, sa k pase? Manman m t anfèmen kay nan men yon dam. Dam nan vin fè kansè, kansè nan sen, li vin mouri. Men dam nan gen yon ti demwazèl. Demwazèl la pa t gen okenn kote pou l ale. Donk, pyès fanmi l pa t vle pran l. Manman m vin kenbe l pou li. Sa vin arive yon lè, donk nou zanmi depi dizan alò. Sa vin arive yon lè, donk demwazèl lan vin malad. Pandan l malad, manman m al nan mennen l lopital, manman m fè aksidan, manman m mouri. Vin rive nou vin ap viv ansanm nan yon kay. N ap viv ansanm, nou met kilòt ansanm. Donk pou m byen di w, nou pataje menm bagay. Men avan manman m te mouri, manman m mete l lekòl, manman m kòmsi okipe nou kòmsadwa. Manman m fè tout sa l te ka fè. Pou m byen di w ti cheri, tout moun nan zòn nan panse se de sè nou ye. Pou m montre w jan ke n te byen viv, sa k vin pase kounya, li vin arive vin jwenn yon nèg kòmsi yon nèg gran tèt ki gen kòb bagay sa yo. Ou konnen lè moun nan kòmsi pa lèd fanm. Sa k vin pase pandan m pa t la, m jis ap sòti kot yon moun, m ap antre nan kay lan, m jwenn li mete afè m yo deyò. Men w ap imajine w yon moun konsa, ou ansanm avè l depi 10 an, e m pa gen lòt moun kòmsi pou m al lakay yo. Imajine l mete tout afè m deyò, tout sa m di l pou l konprann mwen, li pa janm ka konprann mwen. Li vin ap esplike m, oh li ansent kounya pou mari l, li p ap dakò men tèt dèyè, men talon kikit mwen, men sesi sela, li mete m deyò. Men tout pwoblèm nan sa k te vin ki koz sa, se paske lè manman m mouri an, pa t gen okenn mwayen, se kay lan kòmsi nou te vann pou nou te ka fè antèman. Men nèg sa l te jwenn nan kòmsi k ap teke l ba l kòb lan, piske l anfème kay, nou te zanmi, piske se zanmi m jan m di w lan. Nou vin ap viv nan kay lan ansanm. Bon, se kounye a l wè plas mwen pa la. Men l bliye tout byen manman m te fè pou li yo. E si l pa t malad, manman m pa t ap janm fè aksidan. E m pa gon goud. M pa gon goud non. Franchman, m pa konn kote m prale. M pa gon goud. E m pa gen pèsonn, m pa gen rele, m pa gen reponn. E menm si m ta di m pral andeyò, kote m jwenn kòb pou m al andeyò? M pa gen moun ki ka ban m yon goud non. Yon ti mennaj m gen, li kite m. Eben, cheri, m te sot kay matant mwen, li te fè m kado yon ti monnen. M pa konnen w a peye machin avè l. Oh, ban m tou. Mèsi sè. Sa te ka rive m te ka nan plas ou. Pran kouraj. Epi tou sispann fè zanmi konfyans. Bon vwayaj epi fè pridan epi wa korije. Dakò? Mèsi anpil sè. Pridan wi. Dakò. Ou menm tou. Ke Bondye beni w. Ou menm tou. Bonswa madam. Bonswa madam. Se ou ki love la? Wi se mwen ki love la, se ou ki Sasou a? Wi. Men mwen madam. Ok, ou anfòm? Sa va, sa va. Ok, m kwè w konn ki travay ou t ap fè pou mwen deja. M ap tande w madam. Se yon envestigasyon m bezwen mennen pou mwen. Envestigasyon w ap mennen pou mwen an, moun sa yo pa nenpòt ki. Men m pa konn kòman w pral antre anndan non, men sèlman fò w ban m travay sa sou de ti chèz. Eksplike m. Tout sa k pase anndan kay la, tout ti detay nèt pou pot rapò sa ban mwen. Ok. Eksplike m. Ah, on long story. Yon brèf rezime pou mwen. Sa k pase, mwen t ap, mwen leve ak yon demwazèl. Li rele Jina. Nou pase mizè nou ansanm. Sa vle di yon zanmi danfans mwen. Nou te tankou sè. Vin rive yon moman li jwenn yon nèg ki gen mwayen. Nèg la retire l nan mizè, li ba l machin, li ba l tout sa l gen bezwen. Se yon lè konsa, m pa konn sa k pase, li vin arive mete m deyò. Sou pretèks pou m pa pran mari l nan men l. M vin ap dòmi nan lari, dòmi kay zanmi. M ap mennen yon vye vi. Sa vin rive m vin jwenn yon moun ki ban m yon kòb, m vin al andeyò. Men kounye a m sot andeyò. E sa k pi touye m ki pi di nan istwa, manman m mouri akoz yon sèvis, yon sèvis ke l t al rann manman l. Alò mwen vini jis pou m ka vanje de sa. Donk, kòman w ap ka jere sa mwen? Ou si w ka fè travay sa? Madam, se yon gran dektetif ki anfas ou la wi. Ok, se sa m fè menm. Ok. E ou fin di m sa w gen bezwen, di m tout sa w vle m fè pou ou. Ok. M ap voye nimewo, w ap ban m sou menm nimewo m t ap pale avè w la, m ap voye foto, imel, tout bagay yo ba ou. Adrès kote l rete, tou sa. Ou bezwen vanje? Ya, m ap vanje de sa. Konbyen kòb disponib pou travay sa? Ou k pou di m konbyen ou vle, m ap jere tout bagay. 20 000 dola. Demi. Negatif. 16 000 dola. Négatif. 18 000 dola. Madam, yon travay ou ban m fè pou ou? Ok. Si w ka ban m travay sa sou de ti chèz, m ap ba ou l. Ki difisil deja. M ap ba ou l. Peye m, peye m pou travay la, ou pa kapab, fè m ale. Ok. W ap voye, m ap voye email mwen ba ou pa WhatsApp pou voye tout adrès moun yo ban mwen, tout bagay nèt, tout sa w bezwen. Ah, pa gen pwoblèm. M ap voye ni foto, tout bagay yo ba ou. Anben ok. Yo, Top. Sa k gen, man? Poze, man. Poze nan baz la, man. Yo, yo. Sa k pase, man? Avè m pèdi yon kou patnè, man. M pa ba w manti, man. Sa fè m mal, m pa dwa janm pèdi kou sa ankò non, frè. Sa k te pase menm sou kou a? Ah, man, yon kou mal fè, patnè, man, jan pou bagay yo ye a. Ya pa tande sa, papa, man. M pa ka fè di pou madam nan, man, ba m blo l, ba m blo l non, man. Kijan m pral blo madam nan, man? Oh, m ap blo monchè, pa fè sa, mwen. Bòs nou wi, man. Hein? Bòs nou wi. Ah, sa k bòs nou? Bon, m ap pede fè kòb, m ap pede fè kòb, man, pou madam nan ban m blo, m bay kòb nan pòch mwen, m fonksyone. Ah, ou di yon bon bagay vre, men m pa tèlman kanpe avè w non, frè. Ah, bon, ki bon, m ap blo manzè, jou m fon koub manzè 20 000 dola, m bot 3 000 ba li, rès la ret nan men m tande, papa. Oh, bèl, bèl chwa vre, men èske l konn konbyen kòb la ye, paske madam sa pa janm voye nou fè kou, l pa konn konbyen l ye. Bon, ki bon, zewo baz. W ap jere sa, man. M ap jere sa. Kèt, enben sa l ye, men. Kèt, so, men, ti dam sa, men. Sa pase. Kenbe m san souf, men. Ou konnen m menm avèk ou sèl, men kenbe m san souf. Ya, w ap bay, pase l. Pase l. Men pa cho non, frè. Oh, bonswa, sista. Bonswa, Willy. Kòman w ye, men? M byen wi. M ka chita? Ou ka chita, wi. Pa gen pwoblèm non. Sa k pase menm? Ou anfòm wi. Sa k mennen w? Anyen non. Anfèt, kote m fini? Ah, ok. Ou pral yon bagay fò? Bagay serye. Serye? Sa ki ka serye? Sa w konn kote? Men non, ki bagay serye sa w ap pale la? Bon, sa k pase m pale avè w? M vin pale w de mwen menm ansanm avè w. Sa k pase? Avan tou, kisa w jwenn nan Briantana ki fè w renmen l konsa? Nenpòt kesyon w gen, silteplè. Kisa ke ou jwenn nan Briantana ki fè ke ou renmen l konsa? Donk m panse ke ou tou reponn li. Paske Briantana se mennaj mwen, se nòmal ke pou m ba l afeksyon ke m pou. Mwen menm sa ke m vin di w la, mwen renmen w e ke m vle w. What? Ou renmen m? Ou mal tande. Men kisa ke ou vle fè nan ka sa cheri? Sista, arèt. Oh wi wi m ba w on semèn pou kite Briantana. Waw, arèt sista. E si ke w pa kite l se swa Briantana ka gen anyen. Ah bon? Ye. Fèmen dan w. Se nan eta sa w te ye Gamèz. Nan ki eta w wè m? Nan eta w ye a. Nan ki eta w wè m? M te tande tout sa w ap di yo wi. M byen kontan se ou k tande se pa di yo vin di w. Ban m di w yon bagay. Fèmen dan w. Ban m di w yon bagay. M ap tande w wi. M ta renmen w repran pou mwen paske m ta renmen tande l mwen menm. Ou bezwen tande? Wi. M renmen Wiwi, m vle Wiwi, m ap pran Wiwi. Se swa l pou mwen oubyen l pa pou pèsonn. E vre? Pa janm di sa ankò. Etire kò w sou mwen, espèce de raculeuse. Ou ban m kalòt? Wi. M ba ou l menm. Wè men kisa pou nou fè. Wè ou menm, okazyon ideyal pou kite manman penbèch sa pou w ansanm avè m. Epi m fini wi ak sa m di a, okazyon ideyal. On semèn. On semèn, poukisa w ap tiye l? Gen. Chéri. Qu'est-ce que tu as? E pa dat n ap mache la, pye m fè m mal. Nou prèske rive cheri. Fò w fè ti mache, sa bon pou sante w kè m. Bon, poukisa w pa t sòti a machin? Ou konnen w gen yon bon ti madanm. Ou p ap desi cheri. M ta swete sa cheri. Oh la bèl wi. Men se yon bon zòn ou abite cheri. Se yon bon zòn, sa fè m chwazi katye sa. Cheri. Kwa? E pa lè w pou mwen la a? Ah, ann ale cheri, se pa, se pa, se pa li. Ann ale. Ann ale boubou, n ap pale. Cheri, kòmsi m wè yon moun sanble ansanm avèk li. Bon, ki menm si se pa sa, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Wi boubou, ou t ap pale. Sa, sa w genyen? E pa t zanmi w li te ye? E nan mantal ou li ye? Sa w genyen? M di w kòmsi m wè yon moun sanble ansanm avèk li. Bon menm si w ta wè l, kisa k pase, sa k genyen? M pa konnen, m jis. Enben wi men si w wè l, sa k pase? Sa w genyen? Apa w transfòme? E pa t bon zanmi w li te ye? Hein? Lè rive pou w di m sa k genyen, sa k pase w, sa k pase w cheri? Di mwen non. Men sonje ke m te mete Love deyò lakay mwen. Ah bon? Se ou k te fè l? Ou mete l deyò enjisteman? Non, Pa vrèman, paske ou konnen yo di w lè ke w gen yon zanmi fi ou pa sipoze fè l konfyans, tou sa. E sitou m te vin ansanm avè w, m pa t vle pèdi w cheri. Enben ok, sa va ou pa t vle pèdi m, an avè apa w la m la avè w cheri. Men m konnen Love te al andeyò, kisa l vin chèche isit la? Se nan tèt ou l ye. Men kòmsi, non kòmsi m remake swiv l ap swiv nou. Cheri sa se nan tèt ou l ye mwen mwen pa wè l. Ann ale kè amò, m pa pè l. Ann ale cheri. Ann ale. Ouff. E bagay sa, se bon zanmi w li te ye. Ou genlè ke jan w t ap di m nan se manti w t ap fè sou li ke se pa t vre ou pa t mete l, ou di m li ba w li bay pwoblèm l ap bay l ap fè tripotay sou ou. Se sa k fè w mete l deyò. Men kounye a tande sa w di cheri. Ah non. Vire vire do, vire ann ale. Ou fè twòp bagay nan lari a, y ap swiv nou. Sa on ti jan fè m pè wi. Poukisa w pè? Èske w an afè? Kisa w fè l ankò ki mal la pou w mete l deyò a? Bon m pa konnen paske m pa konn sa l gen nan tèt li, m pa konn ki ide l genyen. Kòman pou l gen ide a?